Junior, leve, leve, leve. M pral pran yon bagay nan makèt lan la, m bezwen w mennen m. Konbyen pri sa? 10 dola? Ban mwen pou 5 dola. Ban m, ok, 8 dola. Ou mèt ban mwen pou 8 dola. W ap ban m 8? Enben ok, Junior, kot kòb la? Sa bèl wi. How much, papi? $6. 6? Ok, 4 dollars. Oh, papi, come on, come on now. You said 150. Nou pral ale, nou pral ale, nou pral ale. Oh, men zaboka yo. Konbyen kòb sa? Sa li pa anpil cheri, 50 dola. 50 dola? Ok, 30 dola. M ap ba w sa 30 dola paske m ap fè yon bon joumou. Tann mwen, Junior, tann mwen. 30 dola pou mwen. 30 dola? Hey! Enben, 5 pou 5 dola? Ah, monchè, ou anraje. Konbyen sa? 2 dola? Ban m pou 56. Non. 75 cents. Non. Dola. Non. Dola 25. Non. Dola 50. Non. Dola 75. Non. 2 dola. M ap ba w 2 dola sèlman. Yeah, 2 dola sèlman. Enben, ok, m ap ba w 2 dola. Bon, e pa 2 dola. Konbyen bannann sa yo? Leve, leve. 3 pou dola. 3 pou dola? Bon, 4 pou dola. Ou fè 3. Ok, bon. Lajan fini, lajan fini.